Vit bobine. Gon ti pwoblèm. Kisa l konprann de kanal? Hello hello fanatik Keyla zen sou zen yo kòman nou ye m swete nou anfòm e m swete ane a byen kòmanse pou nou paske se premye videyo m pou ane a paske m potko gen tan pou m lage pou nou. Nou pap kanpe nap antre nan ti tèt zen an. Nou gen yon dominiken ki ateri sou kanal la lè pèp la kenbe l pou yo lapide l lè yo reyalize se bon entansyon misye te genyen ann al tande sa l tap di. Yo di kòmsi sa se pi meyè bagay sa ye. Haití necesita agua para sembrar su tierra. Yo di Ayiti bezwen plis dlo pou l ka travay latè. Hay una ley que dice que tú tienes derechos y deber a hablar y a ser escuchado. Misye di konsa, gon lwa ki di konsa, ou dwe wè e ou dwe tande tout sa k ap pase. ¿Dónde está la moral y cívica de nuestros deberes y derechos? ¿Dónde está? Li di konsa kòmsi pa gen yon lwa kòmsi ki di konsa kòmsi pou pa, pou pa, pou fòk ou gen dwa pou pase kote k fè w plezi. Yo pa dwe kont ou nan sa ke ou vle kòmsi pou mache vè lavan. En Dominicana dicen que si tú encuentras oro en tu casa, es del Estado. ¿Pero de cuál Estado? Porque si fue mi casa siendo Estado, en el Estado dominicano es mío. Repiblik Dominikèn di konsa dirèkteman, si w gen sa k rele yon lò lakay ou, se pa pou ou li ye, se pou yo li ye, paske se pou Leta li ye. Paske lò k lakay ou, se pa pou ou li ye, se pa Leta li ye. Pero si tú encuentras droga, es tuyo, pero tú vas preso. Si yo jwenn dwòg lakay ou, yo arete w, paske dwòg la e pou li, paske yo ba w dwòg la, paske men si se lwa, y ap pran lwa, yo p ap pran dwòg la yo menm. Yo me propongo yo trabajar incansablemente como dominicano y haitiano a la vez, porque me encuentro en país extranjero, delante de mi padre. Yo me propongo también a trabajar y apoyar el canal, para que tengan su agua y siembren y los niños puedan comer sanamente. Misye di konsa li vle, Y no trabajar, es un abuso. Misye di kòmsi li menm, li ta dwe kòmsi kanpe 100% avèk Ayiti, nan sa k ap fèt la, kòmsi li menm pou l travay, menm kote ansanm avèk nou, pou l ka pwodui, menm sa ke y ap pwodui lakay yo, pou nou ka pwodui l tou nou menm tou. Ellos también tienen, en Dominicana hay 12 canales. Aquí puede haber uno. Tu nombre, mi loco? Manny Alexander Brioso Recio. Maniel Esoso. Manny Alexander. Manny Alexandre. Brioso. Brioso. Recio. Nací el 10 de enero de 1996 y cumplo año mañana. Y tú, Cedro? Misye soti lakay li, jou te premye a. Premye janvye, misye soti lakay li. Fue yo San Juan de la Maguana. Misye soti yon kote ki rele San Juan de la Maguana. Rumbo a Haití. Rumbo de Haití, tou pre Ayiti. Trasé por San Juan. Misye, La Mata de Farfán. La Mata de Farfán. Esa es mi zona, esa fue mi ruta. La misma ruta de la frontera. Exacto. Bánica. De Bánica, de la zona del sur. Pedro Santana. Pedro Santana, misye, Yo andaba en un Equimil azul con licencia y cédula. En Pedro Santana me quitaron la licencia del motor. Legal. Misye te sou yon moto ble, yo pran ni lisans li, yo pran ni moto a tou. Li t ap kondwi legalman, yo pran tout afè l nèt, yo pran ni moto a tou. Había que darme un pase de Pedro Santana a Los Cacao. Yo te dwe ba l yon sa k rele yon pèmi, yon pèmisyon pou l te ka soti Pedro Santana pou l rantre yon kote ki rele Los Cacao. Yo pa ba li l. Me mandaron a pie, sin motor y sin licencia. Yo voye l ale apye, san moto a tou. Ki moun ki pran yo? Ahí me recibe Juan y el pastor, que es el papá de Juan. Misye gen yon pastè ayisyen ki te vin resevwa l, se li menm ki te ba l premye sekou lè ke yo lage l, ki lage, yo lage sou yon pastè ayisyen ki rele Wang, ki te ba l sekou. Es larga la historia. Cuento completo, está, entero, entero. Tienen carga suficiente porque fue largo. Un trayecto largo. Porque si la historia es larga, tiene que salir largo, viejo. La historia. Entré por Los Cacao para adentro. Misye antre yon kote ki rele Los Cacao, misye antre andedan Los Cacao. Llegué a un pueblo ahí donde había como un avioncito y una cruz ahí. En esa zona. Lè misye rive la, misye jwenn kòmsi yon nan yon ti vil, epi kòmsi gen yon kwa, epi misye rive, misye nan ti vil la la. Los Cacao, zona de Haití. Tou pre de Ayiti, kote ki rele Los Cacao la. Mostré la piedra al grupo que habían ahí. Misye rive la, kòmsi yon kote gen yon pil wòch nan moman la, kòmsi kote misye ap mache li menm. Dentro de la mochila tenía un cuchillo, tenía la piedra y todo lo demás. Misye di anndan valiz li, li te gen yon kouto avèk yon bib anndan valiz li. Le entregué el cuchillo a un señor que es militar allá en esa zona. Misye di konsa, lè l rive kòmsi l remèt kouto avèk yon militè ki te nan zòn nan. Ahí dicen ellos que no podía pasar para adelante porque me iban a matar. Misye di konsa, moun nan te remèt kouto a, li di l pa ka avanse pi devan ankò, paske si l avanse pi devan, y ap tiye l. Un moreno dominicano, pero que estaba ahí, un cojo, dicen Pití, me sacó de ahí afuera. Yon Ayisyen nwa, misye rele Piti, li te retire l kote li a, li mete l yon lòt kote. Entonces, él me dice, dame el teléfono para pagar los viajes y lo demás. Egal, misye di l konsa, kòmsi ba l telefòn li, jis kòmsi pou l ka peye vwayaj la pou li menm kote l prale a. Me dio el chip y la memoria, está aquí. Li ba l sim telefòn nan avèk tout memwa telefòn nan. Amanecí en la parte de afuera que hay como militares ahí, en la entrada, en la mata afuera ahí. Yo mete misye dòmi tou pre bò kote militè yo ye a, anba yon pye bwa, kote ke misye la, misye te dòmi li menm. Nan menm zòn sa, misye rive yon kote ki rele nan fwontyè, kote ki rele Ti Lori a, jiskaske l ka rive nan pwent sa la kote li ye a la. Ahí entro ahí, cojo a Mao, entro a Mao, caminando por ahí, entro a Mao. Ebyen, se soti misye de ki pi devan lòt bò a la, misye pase kote Santiago la Cruz, ki pi devan nan pwent la, la, byen tou pre fwontyè a tout byen nèt. Monte Grande de Santiago. Misye rive kote ke rele misye Monte Grande de Santiago. Una guagua me monta y me lleva ahí a Santo eres Señor. Me lleva ahí a La Vega. A otra guagua. Yon machin pran l, li mete l kote ke rele La Vega. Una patana me da la vuelta hasta Constanza. Li jwenn yon lòt kontwolè ki ba l yon woulib, rive yon kote ki rele Constanza. 30 kilómetros a pie para arriba. Mande misye kòman l fè blese nan pye baz. 30 kilómetros a pie para arriba, Constanza. Kòman l fè blese nan pye? ¿Cómo que tú cortaste así en los pies? Nou pale twòp, mezanmi. Pues voy aquí. Misye di se pandan ke l rive la, pandan ke l rive la jodi a, l oblije blese, li di se pa Ayisyen ki blese l. Yo tengo 4 días durmiendo en la frontera esperando que me den el pase para entrar para adentro. Li di l gen 4 jou depi l ap dòmi la kòmsi pou l jwenn pèmis kòmsi pou l te ka rantre. Pidiéndome 350 dólares para poder entrar. ¿A qué lado? Pa acá, pa Haití. Yo mande l 350 dola ameriken pou l ta rive Ayiti. Cuando ayer yo estaba orando, la neblina que se manifestó fue una señal de Dios. Kisa ki koz dezòd la Ayiti? Misye di yè, tout vapè ki te yè maten la, kòmsi l ap priye Bondye kòmsi pou l wè si l te ka rantre, pou l wè si l te ka rantre isit ann Ayiti li menm. Mande misye kisa ki fè l bezwen antre Ayiti. Kisa, ¿por qué tú quieres llegar aquí en Haití? En Haití, la misión que Dios me entregó es para que se cumpla la unión de Haití y Dominicana nuevamente. Haitiano y dominicana juntos nunca han estado divididos, porque dominicano trabaja con haitiano allá, haitiano con dominicano, pero el dominicano abusa, abusa de dominicano, dominicano abusa de haitiano, de que tiene dinero, le quita dinero, manda a migración y lo manda sin nada y hasta golpe le dan. Misye di konsa direktè kòmsi li sin nada, li te bezwen antre Ayiti kòmsi li vin de sa ke rele kòmsi inyon de Repiblik Dominikèn avèk Ayiti ki pa gen inyon antre yo menm etanke kòm de vwazen ki ta dwe ini yo pou yo viv ansanm, ki yo pa gen inyon ansanm. E an nou menm dirèkteman nou menm kòm Ayisyen, lè nou kalkile fè byen kòmsi nou pral fè yon kalkil sikolojiko pou nou konnen espesyalman kòmsi èske sa ki soti nan bouch li a, èske kòmsi li soti nan sèvo l, èske se pa yon pwoblèm ki mantal ke l genyen, paske, ou konprann? Dominicano tiene que entender que dominicano sin haitiano es una mierda. Entonces, lo que sucede, queremos saber nosotros mismos personalmente, los negros, muy bien, que usted está buscando si hay algún problema de psicológico, porque por eso allá en Santo Domingo hay doctor psicológico, a veces cuando pasa un fracaso y lo pasa a los aparatos, lo sabe si lo que sale en su boca, que sale en el sentimiento. Entonces, lo que sucede, van a complacer para recibir a usted aquí en el país de nosotros, sin violencia, sin nada. Necesitamos personas así como usted, como que presente, como que presente. Y también, si podemos, en la forma que los dominicanos los tratan, nosotros, los negros. Brother, mande l kòman l rele pou nou, souple. Usted así. Porque somos seres humanos. Los políticos dicen, los políticos, Luis Abinader, Leonel Fernández, Félix Bautista, Xiomara Medina, Danilo Medina, Miguel Vargas, todos esos políticos son mentirosos porque ellos dicen que los haitianos matan dominicanos cuando vienen aquí y se los comen. Eso es mentira. Pueblo dominicano, eso es mentira. Esta gente me ha tratado bien aquí a mí. Lè se pou nou remèt li dirèkteman avèk imigrasyon Repiblik Dominikèn pou l retounen lakay li. Misye di dirèkteman li menm, li pa chwazi dirèkteman kòmsi pou l retounen lakay li, ke li menm li chwazi kòmsi li menm, aladou ke kòmsi ke li geri, pou l rete l Ayiti, se apre se Bondye k ap chwazi kisa l ap fè pou li. Èske nou menm dirèkteman nou menm kòm Ayisyen, n ap ka sipòte yon imigran ki bò kote nou, san nou pa konnen kòmsi kisa ke l fè bò kote pa l, èske nou pa konnen se kouri l ap kouri, paske nan pyèj ke nou ye la kòmsi nou menm pou kont pa nou, nou menm, nou dwe kòmsi veye tèt pa nou, nou pa ka kòmsi gen yon ènmi ki bò kote nou nan mitan nou, fòk nou konnen kisa l ye bò kote nou, fòk nou konnen kijan n ap fonksyone ansanm avèk li, fòk nou konnen kòmsi kijan ke l ye soti bò lakay li, èske se pa yon bagay ke l fè ki rele l nan kouri, nou menm demen pou yo pa di se nou menm k ap sere moun lakay nou isit nan Wanament, paske kòmsi nou menm nan moman nou menm, nou chwazi kòmsi nou menm n ap chache libète, nou pa bezwen kòmsi pou nou kwense plis, paske nou vle mache vè lavan avèk kanal la e n ap toujou rete vè lavan avèk kanal la. Men tande Ayisyen sa ap mouri an. Mwen ta renmen kòmsi. Kiyès ki tiye tande Ayisyen sa? Pero, queremos saber si tú sabes algo lo que mata a esos morenos que murieron, los 32 que se murieron. Bueno, esa noticia la supe yo hoy. Y es penoso, porque cada padre que se esfuerza por ir, salir de inmigrante de aquí a Dominicana, tiene derecho, porque si a mí me quitaron mi motor con su licencia, ¿por qué quitarle la vida a un padre de familia? Cada vez que muere un haitiano, muere un trabajador honrado y muere una familia. ¿Qué le dirán a esos padres de esos niños hoy en día? ¿Dónde está mi padre? Muerto. Misye di ke si se jodi a l konnen, li konnen sa li menm. El pueblo dominicano tiene que apoyar a Haití. Haití le da comida en su trabajo, sobre su frente, trabaja para dominicanos. Dominicano no apoya a haitiano. Li pa konnen, li menm sa fè l mal, se jodi a l konnen sa li menm, maten ke l konnen sa li menm. El terremoto, escuchen esto, escuchen esto. Entonces, y para ahora. El terremoto, ve acá. El terremoto, escuchen. El terremoto del 2010 fue provocado. El terremoto del 2010 en Haití. Escuchen bien, escuchen bien. El terremoto, escuchen, el terremoto del 2010 de Haití, la masacre, fue un misil que mandaron por abajo de la tierra para someter a Haití a como dé lugar con el oro que tiene. No cedan, haitianos, no cedan a esa riqueza. Porque el fertilizante mejor que hay es el oro de la planta de la tierra. Nan tout sa ou t ap tradui yo la. Si no hay montaña, no hay río. Si no hay montaña, no hay río. Si no hay río, no hay vida. Li soti Pedro Santa Ana, li bay tout sa yo, nan kòmsi li rive yon kote ki rele Valverde de Mao. Li arive pran avèk tout moto l, avèk tout lisans li. Yo lage l apye, yo pran ni lisans moto l, yo pran tout papye l nèt. L arive kòmsi li menm. Mwen sa ki fè m pi mal nan sa ke misye di la, paske se tout zòn sa kòmsi mwen m bat tout nèt. Paske mwen se ansyen pastè m ye, m bat tout nèt. Misye di m li soti nan pwent fwontyè la la, de fwontyè kòmsi li bat pou Tilori, de Tilori li rive Santiago, de Santiago li tonbe Valverde de Mao. Men lè l rive Mao, li rive Labèg. Pandan se w rive Labèg, ou tou pre Santiago, m pa kote ka tonbe isit Dajabón la. Enfòmasyon misye ba ou a pa fè l konfyans. Bon, mwen m pa fin fè mwen osi konfime avèk li 100 pou 100. M konfime 50 pou 100 paske se tout rit yo m konn tout nèt, paske m fè 26 an m ap vwayaje Repiblik Dominikèn e m pral nan 4 mwa depi imigrasyon depòte m, se la m ye nan kanal la, paske sou sa yo te voye m vini an, e m ap toujou rete pou li, m ap toujou rete venkè pou li. Mwen mèt te vann chabon lakay mwen, m mèt te vann sèl lakay mwen, m ap toujou rete la nan KPK e m ap toujou kanpe dè do Bsap 100 pou 100, m p ap janm lage. Dirèkteman kòmsi mwen menm, m pa konfime avèk misye dabò nan repòtaj ke misye ban mwen an. An premyè lye, nou p ap ka sipòte misye nan teritwa pa nou an konsa. Konsa, e Bsap ap rann popilasyon yon sèvis, l ap drese yon pwosè vèbal, epi n ap remèt misye avèk kote nou kapab remèt li, avèk imigrasyon lakay li, y ap kwè kòmsi kisa w ka panse avè, paske misye li kòmsi se de nasyon nou ye, paske misye gen yon sèl dola dominiken nan men l, e misye di kòmsi pou pran tretman, w pral lakay ou pral pran tretman lakay ou, nou menm lè yo bat nou lòt bò nou, se lakay nou vin pran tretman nou menm. Men si yo fin bat ou nan pwent lakay ou, ou pral lakay ou pral pran tretman lakay ou, nou p ap ka sipòte ka sa. Epi pou demen, pou Luis Abinader pral panse se nou menm kòmsi ki gen malèt k ap sere moun, ki gen malèt kòmsi se tirans nou ye, paske nou deja gen move dosye sou do nou, n ap bat pou nou netwaye sa k sou do nou. Nou pa bezwen mete plis chay sou do nou ankò. Se sa sèl nou bezwen sèlman. Se pa 32 Ayisyen ki mouri. Èske, kisa l konprann de kanal sa k ap fèt la? Mi loco, dice ellos, ¿qué es lo que tú piensas de ese canal que está haciendo? Eso es lo mejor que hay. Misye di kòmsi sa se pi meyè bagay sa ye. Haití necesita agua para sembrar su tierra. Misye di Ayiti bezwen plis dlo pou l ka travay latè. Hay una ley que dice que tú tienes derechos y deber a hablar y a ser escuchado. Misye di konsa, gon lwa ki di konsa, ou dwe wè e ou dwe tande tout sa k ap pase. ¿Dónde está la moral y cívica de nuestros deberes y derechos? ¿Dónde está? Li di konsa kòmsi pa gen yon lwa kòmsi ki di konsa kòmsi pou pa, fòk ou gen dwa pou pase kote k fè w plezi. Yo pa dwe kont ou nan sa ke ou vle kòmsi pou mache vè lavan. En Dominicana dicen que si tú encuentras oro en tu casa, es del Estado. ¿Pero de cuál Estado? Porque si fue mi casa siendo Estado, en el Estado dominicano es mío. Repiblik Dominikèn di w konsa dirèkteman, se si w gen sa k rele yon lò lakay ou, se pa pou ou li ye, se pou yo li ye, paske se pou Leta li ye. Paske lò k lakay ou, se pa pou ou li ye, se pa Leta li ye. Pero si tú encuentras droga, es tuyo, pero tú vas preso. Si yo jwenn dwòg lakay ou, yo arete w, paske dwòg la e pou li, paske yo ba w dwòg la, paske men si se lwa, y ap pran lwa, yo p ap pran dwòg la yo menm. Yo me propongo yo trabajar incansablemente como dominicano y haitiano a la vez, porque me encuentro en país extranjero. Delante de mi padre. Yo me propongo también a trabajar y apoyar el canal para que tengan su agua y siembren y los niños puedan comer sanamente. Misye di konsa li vle. Y no trabajar, es un abuso. Misye di kòmsi li menm, li ta dwe kòmsi kanpe 100% avèk Ayiti, nan sa k ap fèt la, kòmsi li menm pou l travay, menm kote ansanm avèk nou, pou l ka pwodui, menm sa ke y ap pwodui lakay yo, pou nou ka pwodui l tou nou menm tou. Ellos también tienen, en Dominicana hay 12 canales. Aquí puede haber uno. Tu nombre, mi loco? Manny Alexander Brioso Recio. Maniel Esoso. Manny Alexander. Manny Alexandre. Brioso. Brioso. Recio. Nací el 10 de enero de 1996 y cumplo año mañana.